Hello hello zanmim yo kòman nou ye menm jan nou toujou tande la se zanmi pa ou Dalexon Lòkè ki pote yon nouvo video pou ou kote nan video sa m pral prezante ou yon WhatsApp. Yon WhatsApp ki pa menm jan avèk lòt WhatsApp yo. Avèk WhatsApp sa tout bagay posib. Se poutèt sa nan video jodi a ou pa ka rate sa m pral moutre w yo la paske sa vrèman enpòtan avèk WhatsApp sa tout bagay nòmal nòmal. Ou menm kap gad video sa ki poko abòne avèk chanèl la degaje w fè sa klike sou ti bouton wouj ki make s'abonner a epi aktive klòch de notifikasyon an pou YouTube kapab toujou avèti w de video nou gen poun lage yo. Ou prè? Ebyen ann ale. Ok ok nou retounen nan video a WhatsApp m pral moutre w la li menm li rele WhatsApp fraud map kite lyen telechajman nan deskripsyon an pou ou paske li menm li pa sou play store lè w fin telechaje l wap antre sou li nap fè konfigirasyon yo paske WhatsApp la ap mande w sa lè nou fin rive sou li na wè entèfas la parèt konsa nou kapab wè WhatsApp sa li pa menm jan avèk WhatsApp Messenger WhatsApp Business nou kapab wè diskisyon avèk gwoup yo yo menm yo separe. Kisa nou remake? Sou lòt WhatsApp yo li menm li melanje e WhatsApp sa li menm li fasilite w pou kapab wè diskisyon w yo e pou kapab wè gwoup ou yo. Dezyèm bagay la nou kapab wè yon mòd avyon parèt anlè a la. Ou kapab aktive mòd avyon sa si toutfwa ou gen moun k ap nwi w sou WhatsApp la pou w pa resevwa mesaj sou WhatsApp la pandan yon ti tan. Si w ta vle resevwa mesaj w ap aktive li. M ap klike sou pa m nan pou m kapab aktive li pou nou kapab wè. Lè m klike sou li, y ap di m aktive. M ap klike sou aktive. N ap fè yon ti pasyante. La, mòd avyon m nan aktive. M p ap ka resevwa okenn mesaj si toutfwa m pa dezaktive li. Akote mòd avyon sa, nou kapab wè yon ti bò lalin. Nou kapab di l konsa. Ti bò lalin sa a, se pou aktive mòd sonb sou WhatsApp sa. M ap klike sou li pou n kapab wè sa k mòd sonb lan. M klike sou li, apre sa yo di m aktive. La mòd sonb mwen an li menm li aktive. M pral moutre w yon lòt bagay ki sou WhatsApp sa. W ale nan 3 ti ba sa k anlè yo e yo ba w posiblite pou w restart WhatsApp la. Si toutfwa WhatsApp ou a ap bay pwoblèm, yo ba w posiblite pou w refresh li. M ap klike sou li, restart WhatsApp. Lè sa WhatsApp mwen li menm la ap refresh. N ap fè yon ti tann. WhatsApp mwen li menm li gentan fin refresh. Pral moutre w yon lòt bagay ankò, se konsènan de videyo nou konn ap met sou stati nou yo. Sa pa konn rive w ap met yon videyo sou WhatsApp ou li tèlman long e lè w ap koupe ou konn gen difikilte pou koupe videyo sa. Ebyen WhatsApp sa li menm li tou koupe videyo yo nòmalman. M pral moutre w, ou prale nan ti sizo sa. M klike sou li, w ap chwazi yon videyo. M chwazi youn nan videyo pa m yo. Ann ale. N ap fè yon ti pasyante paske se moutre m ap moutre nou. Ok, la nou kapab wè aplikasyon m nan li koupe tout videyo m yo bout pa bout. M pa bezwen fè dwèt mwen fè m mal pou m ale koupe, koupe. Men aplikasyon WhatsApp sa li menm li ede m. Nou kapab wè anba la. Sa se chak 30 segond li koupe. Apre sa m kapab fè transfere, m klike sou ti ba vè sa. Ebyen videyo sa li menm li poko fini paske vandredi m ap fin moutre w rès fonksyonalite ki anndan WhatsApp sa paske bagay yo anpil. M ap kanpe la avè nou. Si w te renmen videyo a pa bliye kite yon grenn like, pataje videyo a avèk fanmi w, zanmi w pou w kapab vizite chanèl la e ou menm ki potko abòne. Degaje w fè sa, klike sou ti bouton wouj ki make s'abonner a epi aktive de notifikasyon an. Se te zanmi w Dalexon Lòkè, a la pwochèn pou rès videyo k ap fèt.